Hello guys, kòman nou ye? M espere nou byen. Byen, jodi a nou pral pale ou yon dezyèm fason ou kapab fè apèl avèk Pinless la. Dezyèm fason ou kapab fè apèl avèk Pinless la, se anrejistre kat nimewo ke ou rele pi souvan, ok, sou sistèm nan. Ok, ou menm ki se yon ajan, ou se yon master ajan, ou se yon kliyan, sa vle di ou menm ou kapab rele Etazini, Ayiti, Brezil e anpil lòt peyi. Kidonk, pa egzanp, si ou gen manman w, papa w, ou konn rele souvan. Kidonk, ou kapab anrejistre nimewo papa w avèk yon sèl nimewo daksè. Ok, sa vle di nan kontak ou jis w ale, ou konpoze nimewo daksè sa a, otomatikman w ap jwenn papa w. Kidonk, manman w se menm jan an, frè, sè, zanmi, tou sa. Kidonk, ou kapab anrejistre kat nimewo sou sistèm nan. Ebyen, m pral montre w kòman ou kapab fè sa. Nou pral rantre. Premyèman, ou konnen fò ou rechaje nimewo telefòn nan, fò ou rechaje pin avèk Pinless. E lè ke w fin rechaje, lè sa, ou kapab fè apèl la. Donk la, m pral rantre sou kont sa ke mwen toujou fè videyo yo. Ya. Premyèman, nou wè mwen gen 2 dola la, mwen pral rechaje kont Pinless mwen. Mwen ale nan voye rechaj entènasyonal, mwen chache Chili. Ok, la mwen pral mete nimewo telefòn mwen an. La m ap rechaje Pinless. Apre sa, m pral montre w kòman pou anrejistre nimewo ke w vle rele a. Ok, la mwen chwazi konpayi. Mwen chwazi Pinless Chile. Ok, m ap mete tout 2 dola m genyen an. Mwen rechaje. Ya. La, li montre m ke Pinless la, li menm, l ale sou nimewo a. Kounye a la, mwen tounen nan meni an, m klike nan 3 ba. Mwen ale nan avan dènye opsyon an. Avan dènye opsyon an ki rele nimewo dirèk Chili. Sa vle di, se yon opsyon an plis ke nou fenk vin avèk li. La mwen mete, mwen klike sou nimewo dirèk Chili. Ya. Lè m klike sou nimewo dirèk Chili, li ban mwen chèche nimewo telefòn nan. Ya, m ap chèche nimewo telefòn nan. Pa bliye, pou chèche nimewo telefòn nan, fò te konn rechaje Pinless. Pa egzanp, nimewo telefòn mwen la, m fenk rechaje Pinless, otomatikman ke m mete li, l ap monte. Men si ou pa t konn rechaje Pinless avèk nimewo a, lè w chèche l, ou p ap jwenn li. Kidonk la, m ap chèche nimewo telefòn mwen an. Ya, m chèche. Ya, li ban mwen nimewo telefòn sa. Sa vle di, nimewo telefòn mwen an, m te gentan gen Pinless ki anrejistre avèk li, e ki se nimewo papa m, e mwen te gentan anrejistre. E la, premye a se nimewo papa m, dezyèm nan se nimewo marenn mwen, eksetera. Kidonk, m gen anviwon 4 nimewo ki anrejistre la. Ok, yon fwa ke w fin mete, ou mete nimewo a la, kote ou wè ki gen 509 36 45 38 la, ou met nimewo a la. Kidonk, apre ou ka mete kote ou wè ki make NES, I mean, test 789 la, ou ka mete nenpòt non. Kidonk, yon non ou abitye rele moun nan, ou ka mete l konsa. Epi apre ou fè mizajou. Kidonk, w ap gad nimewo sa ki la, ki se 56 22 59 52 93 7. Sa vle di, se nimewo sa w ap konpoze sou telefòn ou an pou fè apèl la. Yon fwa ke w konpoze nimewo sa, kidonk se kòmsi w te konpoze nimewo Ayiti a. W ap wè dezyèm nimewo a, ki se nimewo Ayiti 509 700 509 37 20 40 97 la. Kidonk sa se yon lòt nimewo ke m mete. La, li gen yon lòt nimewo daksè avèk li, ki se 56 23 21 04. Sa vle di chak nimewo w mete, l ap gen yon nimewo daksè ki apwopriye avèk li. Kidonk se nimewo sa ke w pral konpoze. E donk, m pran nimewo sa a, m kopye l. Donk, m ale nan apèl. E donk, m pral konpoze l. Pa kont, m te gentan anrejistre l deja. Li pa ban mwen l. Li ban mwen lòt nimewo ki diferan. E donk, m mete, ya. Wè, li ban mwen papa m. Father pinless. Sa vle di m te gentan anrejistre non papa mwen. Ok? E donk, mwen toujou retire 56 la, epi m kòmanse l avèk 2. M fè apèl la. En su cuenta es Nou tande? 7 Li tou di m kantite kòb ke m dólares. Sa vle di otomatikman 90 tèt la fin pale. 9 Apèl la pase nòmalman. Centavo. Ok. Nou pral tande. Si moun nan disponib, l ap kòmanse sone. Si l pa disponib tou, l ap tou di m ke nimewo a pa disponib. Sa vle di se konsa. Désolé, le numéro que vous avez composé n'est pas disponible.